Salut tout moun, nou se SDK Haïti. Mèsi ou menm ki vin fè konesans avè nou, mèsi ou menm ki te gentan fè konesans avèk nou. Jodi a nou vin pote yon lòt bagay, yon lòt bagay k ap itil nou tout. Pandan n ap griyen dan nou, epi n ap jwenn leson moral k ap itil nou, de bagay ki kache nou pa t konnen. Abòne ou menm ki pa t ko abòne, pou pa regrèt. Rapid, rapid. Kòmandan. Sa k genyen? M ame jiskodan. E kòman, sa w vle di la? Lapolis ap bay manti? Men kòmandan, ou pa bezwen nan rele bakòp, m panse n ap jwenn yon jan pou n antann nou. A men si n ap jwenn yon tan, e pa mwen k pou di, se ou k pou di jan w ap antann ou mèt la. Mwen, sèvis mwen m ap fè. Men sa pa bezwen rive jiske la kòmandan. E ou k pou di m. Lapolis poko manje depi maten, hein? Kenbe sa non kòmandan. Bon m di w, ou gen sa la depi maten, ou kite m ap fè tout mizè sa yo. Monchè, pase yon 50 goud sou li pou avè fè lapolis pèdi tan. Prese, prese, prese. Apre sa, si bakòp yo vin lòt ap chofe wi, mwen. M gentan wè sa kòmandan. E, atansyon, isi Eko Bravo à l'appareil. Mission avortée. Je répète, mission avortée. Bon, e, ou kòrèk wi. Ok, kòmandan. Fon jan pou bay lisans lan wi. Dakò, mèsi kòmandan. La pwochèn fwa fè bagay yo pi gwo. Pa gen pwoblèm kòmandan. Anfòm. Sa mesye oh. Anfen. Bon, e, gen kòb kounya. E, machann, fon yon manje la mwen, fon aleken la mwen, rapid, rapid. Mwen mon fanm te mèt te tiye m. Lè m mouri, se pou yo ouvè sèkèy la, yo mete yon kilòt. Se pa anyen m pral fè avè l non, piske m deja mouri. Men se yon siy de rekonesans envers la femme et la culotte qu'elle porte qui garde un contact constant avec elle. An anglè m.